Èske se jounalis ou ye? Non, se yon frekan m ye. Epi w ap filme? Sorry, man. W ap voye sou Facebook ou retire l? Ah, mezanmi, men bo gason retounen avèk nou ankò. Men bo gason retounen avèk nou ankò. Fò m te fè videyo sa anvan 30 jen. Paske gen pakèt bagay ka fèt lan peyi a e m gen anpil enfòmasyon pou m pote pou nou. So, silvouplè, pataje videyo sa, pataje videyo sa, pataje videyo sa. E tou, epi ankò, ou ka rantre lan gwoup chat Tonton Frekan an, swa ale lan sit nou, tontonfrekan.com, tontonfrekan.com, swa ale lan sit la, ou ka rantre anndan kay Tonton Frekan sou gwoup chat WhatsApp la. Gen anpil ka mande m kote m te ye, paske m gen yon mwa kèlke jou depi m te fè yon videyo. Pou moun yo k ap mande sa, mwen te lan grèv. Moun anm yo, nou wè mang sa? Mang sa reprezante yon grèv m ap fè. M ap manje yon mang pa jou pou jis Jovenel ouvri airport la. Oh, tèlman m gen anbisyon, m gen vizyon a retounen, m kòmanse imajine kòman i te ye lakay la lè m ap bwè kola lakay. Moun anm yo, oh, tèlman mwen anvi vin lan peyanm ki Ayiti, mwen kòmanse ap aji se kòmsi m deja Ayiti. M ap bwè kola kouwòn, aha, epi tou m ap bwè kola lakay. So, Jojo, silvouplè, ouvri lapòt, ouvri airport, ouvri airport, ouvri airport. Bon, e pa sèl sa m ta fè, ok? Ou konnen lan mwa k sot pase a, gen yon pakèt manifestasyon ki ta fèt Ozetazini. Mwen, kòm Tonton Frekan, pa vle trape kowona, so m vle montre sipò kanmenm, so m chache fason pou m ka montre sipò e pou m kapab ale, pou m kapab patisipe lan manifestasyon an. Pèp ayisyen m yo, y ap fè manifestasyon Ozetazini. M pa vle kenbe kowona, men m bezwen montre m sipòte manifestasyon yo. Ok, so pandan m lakay an m la, m ap al nan manifestasyon pandan m lakay la avèk moun sa yo. An nou wè. An nou wè, an nou mache ansanm. An nou mache. Oh! Yeah! Oh! Yeah! Nou pa panse a lanmò polis! Pa gen sa! Yeah! Pa gen sa! Nou pa panse a lanmò polis! Nou pa panse a lanmò polis! Veye nou! Veye nou, veye nou! Nou pa panse a lanmò polis! Manifestasyon fini. Gade lajè tete nonm lan mezanmi. Li mete yon soutyen wi, soutyen wi, soutyen, soutyen, soutyen. E pa lan sèl manifestasyon m te ye, m te lan koupe zèb tou. Paske, o tèlman ba yo mayo kòy Ozetazini, fò moun chache yon bagay pou yo fè. So, m koupe zèb. E pa sèl koupe zèb m ta fè. Mwen patnè avèk yon moun pou m ouvri yon restoran, yon bar resto lan peyi Jamayik. Ok. M gade resto a, anvan i gen bagay ladan, you know, yon bagay kote twò tou piti. Men si nou nan zòn Montego Bay la, nou bezwen bwè bèl ti bevraj, vin tcheke Sky Logo Restaurant, ok? Ok, Sky Bar Restaurant, alright? Ok? Vin sipòte, vin sipòte si nou janm Jamayik. Apa de sipòte tou, gen yon pakèt jèn k ap fè bèl travay lan peyi Dayiti. Youn lan yo, se yo fòme yon konpayi, yon videyo konpayi yo rele La Sage Production. M ap montre nou zafè a yo pou nou ka pataje. Abòdone. Tcheke yo sou YouTube, ok, La. Saj Production, ok, sipòte abandone yo pou yo toujou ap mete bèl ti videyo deyò. So, m ap fè mentor yo, kenpòt bagay, kenpòt jan m ka ede yo, pou yo ka devlope skill a yo, pou yo ka vin lan level tonton. La bèl, la bèl, la bèl. Antouka, kòm m di nou, pataje videyo sa, gen yon pakèt enfòmasyon pou m ban nou. Ok, men nou rantre lan manman penba a, ok? Lòt jou, Jojo te lan airport la pou te anonse 30 jen, airport la apre ouvri. Li kòm monte, mete, monte, airport la monte, m ap monte kote airport la gen siy pou moun kapab swiv, pou yo kapab kenbe konbyen mèt, pou yo lave men, tout bagay sa yo, ok? Ap gen seri de pwotokòl moun yo ap prepare pou peyi a, ok? Ap pale de pwotokòl, moun yo di m, kiyès mask ki pi bon pou tonton? Sa a? Galon kouligann nan? Oubyen sila? Take me to your father. No, take me to your leader. I am your father. Ap pale de papa. Oh, bòn fèt pou tout papa yo ki an Ayiti. Hein? Sa se yon bon kachnen, ou pa kwè? Yon bon kachnen, hein? Yeah! Sa plis sanble tonton. Oubyen sila. Ah! Ok, ann nou wè. Yon sèl bagay m ta renmen moun Ayiti te ka fè pou mwen, si yo te ka chache yon mete logo tonton frekan lan toule de bò la, pou moun kapab konnen, pou moun kapab wè, mete logo a tonton frekan la, pou moun kapab wè se tonton ki pami yo. Ok, te gen yon konferans de près ki te pase vandredi 26 la. Ou konnen Jojo toujou ap di konsa l ap fè sesi, l ap fè sela, l ap voye 3000 goud, tatatatata. So, m pa t kwè airport la t ap ouvri vre. Se sèl lè konferans de près la te fèt avèk minis yo, m kòmanse gen yon ti espwa. Premye bagay yo te pale, se afè sijè pwotokòl la. Si w sot nan peyi etranje, w ap fè 14 jou lakay ou. W ap antre a mask nan figi w. Y ap fè yon tès preliminè. Si tès preliminè a pa montre okenn siy, y ap swiv ou pandan 14 jou. Si aprè 14 jou an ou pa prezante okenn siy, y ap wè ou pa reprezante okenn danje. Si ou prezante dè siy, y ap pran w, y ap ankadre w pou yo trete w. Vwala la lojik. Sistèm ayewonotik la pa rantre nan moun ki pral nan rara, pa rantre nan lojik moun k ap pran kamyonèt, pa rantre nan lojik moun ki pa vle pote mask. Se pa sektè ayewonotik la ki anpeche moun pote mask. Mwen di nou klè, sous pwopagasyon an se konpòtman chak grenn sitwayen. Vwala, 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 vwala. M gen kach nan, m byen kontan yo pa ap egzije moun pou rete lan otèl pou 14 jou, ok, paske m pa konn ki moun ki ta peye otèl sa yo. Sa pa fè sans menm pou mwen. Sa pa fè sans menm. M byen kontan sa pa ladan ankò. Epi afè sa afè bay kenbe paspò moun nan, sa plis bezwen ti klarifikasyon. Bon, an se ki konsène mezi yo, e si nou te wè dènye sikilè ke Premye minis lan te sòti, kote yo te mande kenbe paspò yo pou ouvèti gradyèl la. Ki vle di ke pandan semèn sa a, lè w antre, y ap kenbe paspò w pou 15 jou. Kounye a, pou le anvan le premye, nou pral wè si sa ap chanje, paske jan m te di talè an, gen fòmilè MSPP a ke yo mande ranpli, e n ap travay sou sa la a, jan mwen di an, paske si yon moun ta rive bay manti sou adrès li a nimewo l, nou p ap ka jwenn moun sa a. Donk se poutèt sa n ap finalize pati sa a, e m panse gen de nouvèl mezi k ap sòti pou ouvèti la. Men pou le moman, lè w antre, yo kenbe paspò pou 15 jou, dan le sans, jan mwen di an, pou nou gen kontwòl moun sa yo ki sou teritwa la. E ou t ap pale de on danje ke sa reprezante avèk ayewopò a ki ouvri. E m ka di ke, kijan m ka esplike sa? E transmisyon kominotè la, li deja fèt. Ki vle di nou gen plis de 5543 ka. Donk ki vle di ke atravè peyi a, gen diferan ka e m pa kwè ayewopò a te fèmen depi 19 mas, m pa kwè se ayewopò a k vin bay. Èske li pral pote plis ka? Petèt, petèt pa, men nou, jan mwen di an, n ap respekte pwotokòl sanitè yo, jan mwen di an, pou n evite dè dega. Bon, gran nèg sa yo ki bezwen kenbe paspò moun, bon m mande nou yon bagay. Si pandan nou kenbe paspò an, nou pèdi, nou tou bloke nan peyi a? Hein? Èske n ap peye pou n fè demach la pou m ale nan anbasad ameriken si nou pèdi paspò a? E si paspò a gen dekolaj nou fè ladan l tou? Ok, eksplike m sa. Si m gen yon ijans m bezwen leve kouri kite peyi a tou, m pa ka paske paspò a nan man nou. Bon, paspò sa se yon paspò pwopetè Ozetazini li ye. Ok, m kwè de la lwa li ilegal pou nou kenbe pwopyete yon lòt peyi, sitou sitwayen, zafè sitwayen a lòt peyi sa. M pa avoka non, men m panse afè kenbe paspò a, i fon ti ilegal trè piti. So m swete kòmanse premye jiyè, bagay sa pap fèt. Ok! So, kounye a, tout bagay sa ban m espwa. Grèv la fini, m bezwen jwenn nèg sa yo Ayiti k ap manje mang pou m ka byen pase kouwè yo kòmanse lan mwa k ap vini an, paske se misyon sa m te gen pou m te pote pou nou. Silvouplè pataje, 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 abòdone sou YouTube, sou Facebook, rantre lan gwoup chat WhatsApp Toto Frekan an. Ou ka rantre pa klike link la ki anlè a oubyen anba, rantre dirèkteman lan sit Kay Tonton Frekan an. Ale lan tontonfrekan.com, tontonfrekan.com pou nou ka rantre lan gwoup chat WhatsApp Tonton Frekan an, e pou ka tape tout lòt kalite bèl bagay m ap m gen prepare pou nou, tande? Ok, until a prochaine occasion, Tonton love you.